Hello, sa k ap fèt? Nou se Pwojeksyon Lakay Anm. Nou la pou n ede kominote ayisyèn nan, kèlkeswa nan dyaspora a oubyen ann Ayiti, pou nou kapab sove peyi n, pou jenerasyon pitit nou yo pa pale n mal, menm jan nou menm n ap pale kèk jenerasyon k pase yo mal. Pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje videyo n yo pou plis referans. E aktive klòch notifikasyon an pou w ka ret konekte ak nou. Ann ale! Sou chèn sa a, n ap jwenn videyo sou reyalite dyaspora a lòt bò dlo. Konsèy pou ede n chanje mindset nou, sitou ak lajan. Dekouvèt sou kèk richès ke nou pa t janm konprann sou peyi nou, ak kèk lòt sijè. Gen yon slogan ke anpil moun renmen repete, ki di se lè m a wè m ap kwè. Ya, se sa. E sa se reyalite a pou nou menm anpil fwa ki deja fè kèk eksperyans. E lè n ap pale de nou menm, nou pale de dyaspora ayisyèn nan, nan peyi lòt bò dlo yo, tankou nou souvan di. Jodi a nou pral fè yon ti pale sou reyalite, kèk reyalite nan sans sa a. N ap pran 3 grenn pwovèb. Gen de se pwovèb lakay nou ke yo ye. Gon lòt pwovèb, e n ap pran, n ap kòmanse avèk li ki di, La nature humaine ne comprend la douleur qu'à travers sa propre chair. La nature humaine ne comprend la douleur qu'à travers sa propre chair. Se pou n ta eksplike ou, pafwa, nou konn souvan wè yon moun ki di ke l ap soufri. Petèt nan sansibilite nou, nou konn wè reyaksyon moun nan, sa konn fè n mal dèske l ap soufri, men an reyalite nou p ap janm ka konprann sa l ap travèse vre. E toutotan se pa nou menm ki nan pozisyon an. Ann pran egzanp yon moun ki pran kout kouto. E ou kapab wè l pran kout kouto, ou kapab wè san ap koule, ou kapab wè reyaksyon moun nan, sanble ke moun nan gon doulè. Bagay la fè moun nan mal. Men an reyalite, ou p ap janm konnen sa moun nan ap travèse, paske kouto a se pa nan kò li ye. Enben se reyalite sa a le pli souvan. Nan eksperyans ke nou menm nou fè, e petèt ke lè w ap rakonte yon moun sa ki poko fè eksperyans lan, e l ap gon dout, e menm si l pa di w li pa kwè, gon dout petèt ki la ke ou p ap konprann. Pafwa si moun nan gen dout la non. Paske gen moun nan ki gon je ipokrizi moun nan fè kòmsi ou p ap konprann vrèman. Ou konprann? E se la wi lè nou di se lè m a wè m ap kwè moun sa e nan kè li se lè l wè se lè sa l kwè. E se pou nou fon ti pale sou reyalite ki genyen lè nou menm nou deja fè eksperyans nan kèk peyi, epi yon lòt menm ki dèyè petèt, ki te gen dwa nan yon bèl, non, nou p ap di nan gwo djòb, men kanmenm ki te kapab siviv avèk yon travay ke l ap fè nan peyi l. Men, lè w ta vle fè moun nan santi sa, pou li menm se yon egoyis ke w ye, pou li menm se rayi w rayi l. Se rayi w rayi l, se pa san rezon pou n ta tou pran lòt pwovèb, yon pwovèb lakay nou, nou konn di se jwè dèyè toujou, jwè dèyè oubyen jwè sou ban toujou pi fò. E pou nou ta kapab entèprete li nan sans ke, se lè moun nan sou teren an, l ap wè reyalite balon an, se l ap wè reyalite ekip advès la. Se lè sa l ap konnen fòs ekip advès la vrèman. Paske toutotan l sou ban, balon an pa nan pye li, ou konprann, li pa sou teren de jeu a, se sou ban li ye, l ap gade, li se yon asistan. Ou konprann? Si nou konn gade sou rezo a, oubyen nou gen kèk pwòch nou ki fè eksperyans soti Ayiti, pase Sendomeng, tonbe Meksik, pase Nikaragwa, gen moun menm ki te gentan fè pa, ki te gentan menm ateri menm an Tiki. epi ki travèse, yo pase plizyè peyi jiskaske y ateri la. E gen bagay moun nan p ap di w, se pa tout moun k ap di kisa l pase. Men an reyalite, ou konprann, si se yon moun ki t ap di moun nan piga fè wout sa a, moun nan te gen dwa joure w, moun nan te gen dwa ba w tout madichon. Wi, men, aba, se lè moun nan rive nan sitiyasyon kote ke li fè eksperyans li menm. Se la wi nou sot di a. Hein? Se lè sa doulè a, se nan chè l ke l ye, se lè sa l ap konprann doulè a. Paske, e toutotan ou menm ki te fè eksperyans sa avan, menm si ou te renmen moun nan ke w te renmen l, ou te pwouve l sa, pandan w t ap avèti moun nan, e ke wout la, men ki danje ki gen ladan li. A, li pa t ap kwè w. Jiskaske li menm li fè eksperyans lan. Alò, se pou nou ateri nan sitiyasyon menm lè nou fin stabilize nou peyi. Bon, nou, on swadizan stabilize, paske an reyalite, yon moun ki gen konsyans fò moun nan kareman pou l di sa. Amwen ke se yon moun ki deplase nan peyi l, ki kite peyi l depi piti. Men yon moun ki kite peyi w, ou te gentan fin adapte w a peyi w avèk kilti w, ou kite l pou w ale nan yon peyi etranje. Epi lè w rive nan peyi etranje sa a, pou w al eseye adapte w a kilti a, nan yon laj ke w te gentan genyen, ke w te gentan adapte w avèk kilti pa w, avèk, bon, lè m pale de kilti a, nou gen tout bagay ladan l, lang, manje, e kòman vi kominotè ke nou te genyen. E, monchè, se yon bagay ki egzajere ke li ye, wi. Li egzajere. Lè kounye a la w pral eseye reyadapte w, èske vrèman vre nou kapab di ou kapab fin etabli? Non, pa gen sa. Ou konprann? Pa gen sa vrèman vre, paske, amwen ke se yon moun ki gen yon espri evade. Sof si se yon moun ki gen yon espri evade, e pou moun ki te fè literati e ayisyèn yo, ki te etidye istwa, nou te pale de, le pli souvan nan literati, nou te konnen kisa ki yon espri evade, yon moun ki gen yon espri evade, e yo t ap pale de ekriven, ekriven ki te gen espri evade, ou konprann? Se, amwen ke se yon moun konsa. Men li totalman enposib pou yon Ayisyen, vrè Ayisyen an, li totalman enposib pou yon vrè Ayisyen ki di l ap viv nan yon peyi etranje, ki te kite Ayiti, nan yon laj ki te gentan gen konprann. Alò gen yon padon, gen yon esepsyon pou yon Ayisyen ki kite peyi li piti. Bon, m p ap di Ayisyen sèlman, men pito yon moun ki kite peyi li depi piti, ki antre nan yon lòt peyi pou li kapab adapte li pa rapò a laj li te kite peyi a. Men yon moun ki kite peyi l nan laj kote ke l ap reflechi, li te gentan adapte l avèk peyi ke li soti a reyèlman, pou li al etabli nan lòt peyi, li totalman enposib. Tankou nou di, amwen ke se yon moun ki gen yon espri evade ke l ye. Ebyen, se la ke n ap pale a. Alò, le pli souvan, nou kapab wè, nan pwogram ki sot pase la, ke nou souvan rele pwogram Biden nan, gen anpil eksperyans, gen anpil temwanyaj, gen anpil moun konnen. Malerezman, se sa k fè nou pran pwovèb sa yo. Malerezman, jiska prezan, menm moun ki fin fè eksperyans ki antre nan pwogram nan, se lè yo rive la yo vin kwè a, sa nou di se lè ma wè ma kwè a. Se lè yo rive la yo vin kwè reyalite a, yo vin wè se verite ke yo t ap ba yo a. Malerezman, menm moun sa yo ki pa t vle kwè, kounye a la a, ki vin rantre tou nan yon sòt de mesaje k ap avèti yon lòt menm, e ki pou avèti l de danje ki genyen lè w ap vwayaje nenpòt kòman. E franchman, menm lòt moun sa yo pa kwè tou, paske se konsa bagay la ye, son, kòman m ta kapab di sa? Se nan nou menm ke l ye, toutotan ke nou pa nan sitiyasyon an, nou p ap konprann anyen. E yo mèt di nou nenpòt bagay la, nou p ap kwè. Ya, nou p ap kwè. Se kòmsi nou ta kapab konsidere tèt nou kòm yon wòch ki nan solèy. Kòm yon wòch ki nan solèy. E menm jan nan pwovèb sa a, ke nou kapab tou pran yon twazyèm pwovèb, e nou konn di wòch nan dlo pa konn doulè wòch nan solèy. Se kòmsi nou menm nou se wòch nan solèy la, men se lè nou vin ateri la, n ap viv de sitiyasyon nou wè nou se wòch nan solèy la. E gen kèk moun, alò nou p ap di tout, fòk nou gen konsyans pou nou pale klè, nou p ap di tout. Men gen kèk moun ki nan peyi yo, Gen kèk moun ki nan peyi yo ki se wòch nan dlo, ke yo pa janm konnen si yo se wòch nan dlo, jiskaske yo kite dlo a. Se lè yo ateri nan solèy la, y ap wè se nan dlo yo te ye, se kounye a yo nan solèy. Ya. E nou wè anpil temwanyaj konsa. E nou menm k ap pale avèk ou la, nou gen anpil moun, nou menm poutèt pa nou, nou viv sitiyasyon yo, nou gen anpil moun ki pale avèk nou, ki ban nou de temwanyaj konsa, pou nou kapab demontre w kòman reyalite a ye. Alò, nou te bezwen fè ti pale, nou te vle fè ti pale sa konsa. Nou te vle fè ti pale sa. E pou nou kapab, malgre se pa anpil moun k ap kwè, nan moun ki poko fè eksperyans yo, malgre ou mèt di nenpòt bagay ke w ta di, e malgre fòk nou pale, se nou k fè eksperyans yo, fòk nou pale, e dayè, e lè nou pa pale a, sa pi mal. Lè nou pa pale a, sa pi mal. Mieux vaut nou pale, epi moun nan gen pwoblèm avèk nou, men se lè yo rive nan sitiyasyon yo vin kwè, men mieux vaut nou pale. Mieux vaut nou pale, moun nan a vin wè reyalite a aprè. Alò nou te vle pataje e pwovèb sa yo ansanm avèk nou. E nou espere kwaze nan yon lòt ti pale. À bientôt.